Tande m, se mwen k ap pale, tande m. M ap mande poukisa Bondye pa te rete kite nou avè jenerasyon an oparavan yo. Poukisa jenerasyon 2000 sa, poukisa li vin fè nou? Poukisa li vin fè nou jenerasyon 2000 sa, fè jenerasyon avan pèdi valè yo, pèdi repitasyon yo, fè yo vin pa gen valè ankò? Hum? Paske tout jounen n ap vann kò nou sou entènèt, tout jounen n ap griyen kò nou sou entènèt. Oparavan pa t konn gen bagay sa yo, pa t konn gen kaka sa yo. Nou menm nou vin gate jenerasyon ansyen an. Pouki Bondye kreye nasyon 2000 sa yo? Se yo menm, se yo menm ki koz peyi a prale kote li prale la. Wi, se li ki koz. Paske, gade, kounye a nou fè, nou fè nasyon pa respekte nou, nou fè nasyon ap ouvè, ap ouvè bouch sou nou jan yo vle. Nou fè lòt nasyon ap lave bouch yo, bwose bouch yo sou nou jan yo vle. Ou tande, anvan kilè ou tande fanm ayisyèn nan di w konsa li pa bezwen gason ayisyen. Yo twò defo, yo twò, yo twò, yo pa ba fanm lajan. Y ap dèyè lòt nasyon, y ap dèyè etranje. Sa leve, m tande sa, yon bagay y ap bay pou sa, m tande Patricia, li leve, l ale an Afrik, l al bay yon Afriken drive l pou gremesi. Akoz de li fè menm an Afrik ap trete nou pa gen edikasyon, nou pa gen prensip, nou pa edike. Tandiske ou pou tèt way vann kò w avè lòt nasyon, se ke pa ayisyen, ou anvi yon lòt nasyon. Men yon lòt sa ankò m tande w ki sè legliz, ki ap travay nan radyo, li gen mennaj li m tande, men li gon kote li gen rezon, paske li di toutan l pa marye, li pap fè bagay ak mennaj li. Li pap fè bagay ak mennaj li, men lòt vakabon ap detripe l. Lòt vakabon ap detripe l pandansetan li pap fè bagay ak mennaj li. Menm lè ke sa vle di moun nan di w li tifi, men l pa tifi pou vakabon yo, li tifi pou mari l, pou mennaj li tifi. Ki fè m pap mete videyo sa yo, paske m pap mete vye bagay sa yo sou paj mwen. M pap mete vye bagay sa yo sou paj mwen, sa yo se vye bagay yo ye, m pap mete yo sou paj mwen, se sa k fè m pa afiche foto yo la. Ki wont, ki wont sa ye nan sosyete a mesye, sa vle di nan tout, pa gen peyi nou gen nou gen bon renome ankò non. Oparavan nou te gen bon renome nan tout peyi, menm vye Sendomeng nou te gen renome kounye a, kounye a y ap choute nou. Y ap choute nou. Men, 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 i gon ti bagay ladann tou, nou menm Ayisyen nou sanwont anpil. Nou menm Ayisyen nou sanwont anpil, tout jounen Dominiken ap kouri dèyè nou, y ap touye nou, y ap fout nou kout bal nan tèt, y ap ban nou bal. Tonnè kraze on chen kouri dèyè nou jodi a demen se nou retounen. Lapolis la kenbe nou, gwad la kenbe nou, imigrasyon kenbe nou, nou bay 2 3 mil goud, li lage nou. Sanwont nou sanwont. Nou pa gon peyi. Nou gon peyi. Sa vle di, anpil moun nan yo pran pretèks yo di Ayiti pa bon. Sa vle di Ayiti pa bon, sèl Pòtoprens ki Ayiti. Gade Okap nan ti peyi m nan, gade, gade ti zòt mwen an, sa, sa, sa sen e souf. Anpil lòt, anpil lòt pwovens ankò, bon. Ay nou pran pretèks ò Ayiti pa bon, sa se sèl Pòtoprens lan ki Ayiti. N ap fout mouri tou. Kounye a, kounye a la, li gen ajan imigrasyon, gran chèf tèt imigrasyon an, kreye kont li pou li fè nou depoze kòb pou li. Kilè sa yo kenbe yon kont kote nan bank kote yo depoze kòb pou gran tèt imigrasyon an nan kont li. Sa vle di moun k ap travay nan bank lan fè leta konnen sa. Yo fè leta konnen sa, lè yo verifye kont lan, Ayisyen depoze 19 mil peso pou imigrasyon yo. Malgre sa yo voye yo lakay yo. Sa vle di 19 mil peso sa si chak moun bay 1000 goud, 1000 peso, 1000 peso. Sa vle di nou pat ka pran 1000 peso a nou fout chanje nay fout lakay nou e pa sèl li nou gen. Nou pa fout gen kay, nou pa fout gen peyi. Hein? Non nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen nou kòmanse bay depi ak tèt nou. Nou kòmanse bay depi ak tèt nou. Humm. Nou fout sanwont. Rete lakay nou, y ap kouri dèyè nou, y ap maltrete nou. Nou ret anba pye yo la. Oh! Humm.